Benji Meme. Ki laj ou genyen? 18 an m pral genyen la. Yon moun sanwont avèk 18 an ou pral gen la. Fout ki nèg la ou 19 an. Woy, woy, mesye m fòme! Kote bri sa ye la menm? Epi moun yo chaje djouka yo rete. Granmoun nan pa bon menm non men granmoun nan ap tonbe. Bouda m kraze wi. Bouda m kraze fò yo ta al refè bouda m. Depi w wè yo bouda yo plen djouka. Yo pa janm yo pa janm pap anmède zòrèy moun. Kounya kote bri sa sot ye la menm? Ki kote l do ye la menm? Ou wè men men pwoblèm maya bouk sa yo, yo bay moun pwoblèm. Tout sa w fè, yo le kounya kot vakabon sa sot la, ou pa bezwen konn kisa l ap fè la non. Vin deranje sèvo granmoun. Se sa k pèmèt m pran so sa la. Se bri a m tande, sanzave. M pral kay pè Vabo, pè Vabo, m pral kot tonton Vabo, m moutre l m fòme. Pa gen ti gason pa gen ti gason. Pa gen. M fòme, m fòme. Meni, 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 meni pè. Anmwey ti gason. M fòme. Ki laj ou ti gason ou fòme? Sa w di la laj de laj la fò pè. Bon pè m vini m di w m fòme ou pa kontan pè. Mwen menm anmwey. M fòme, m fòme, m fòme pè. M fòme. Ti gason di m ki laj ou. Ou Dan dat. Laj mwen? M pral gen 18 an. Ou pral gen 18 an ou fòme? Ou fin rèd ti gason gade bab nan figi w ti gason. Men sa sa gen la? Ou pa tande. M fòme, m fòme, m fòme. Li fòme, men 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 dechay de lèt la, lèt la, lèt blanch la. Bon mwen, bon mwen, bon mwen figi w. Men li, men men. Ki laj ou gen? 18 an m pral gen la. Mesye, granmoun sanwont avèk 18 an ou pral gen la. Ki laj ou 19 an?